Sa gen la, n ap tann tout moun moute nan live la la. N ap tann moun moute nan live la pou n pale. M pral pale avèk tout gangster yo. Epi m pral pale avèk tout moun ki gen edikasyon. M pral pale avèk moun sa yo jodi a. Si gen yon egri oubyen satan, silvouplè sot nan paj mwen, m p ap pale avè nou. M ap pale avè moun ki gen tèt, ki smart, ki gen edikasyon. Gade, premye bagay m ap pale de, ou wè post m te fè maten an. Ou konn poukisa m fè l? M fè l poutèt tout timoun yo, tout timoun ki Ayiti yo, tout timoun ki Ayiti ki renmen Haitian Fresh yo, pou timoun sa yo m fè l. Tout timoun k ap kriye, ap priye chak jou pou yo ta gen yon chans pou yo vin nan peyi sa, pou yo fè de twa dola pou yo ka take care fanmi yo, m fè l pou timoun sa yo. Ou konprann? M fè l pou tout fanatik mwen, pou tout fanatik Fentanm, avèk m fè l pou tout Ayiti, pou drapo a. Te m di nou yon bagay. Ou wè lavi sa, lavi sa, gen de fwa, fò w gade tèt ou. Fò w gade tèt ou, paske mwen menm se yon moun, m toujou pozitif, m toujou ap pale de m vle ede peyi m, m toujou ap fè bon bagay. So, premye moun pou m gade tèt pa m, paske si m te kite bagay sa kontinye, gen yon bann timoun ki t ap di, ah, Haitian Fresh, ah, misye, e boul, e tenten l ap pale, misye gade, gade, gade jan misye aji. Ou konprann? Yo t ap gade bagay sa, so lè m kòmanse panse de bagay sa yo, ou konprann? Epi m kòmanse panse sa Bondye fè pou mwen, tout bagay Bondye fè pou mwen. E lè sa, epi m gen, te m di w, m gen yon zanmi m ki rele m maten an, yon zanmi m, misye te fè 15 an prizon. Poutèt li te tiye yon moun. Lè misye wè post mwen an maten an, misye rele m. Misye di m si l te gen yon zanmi menm jan avè m, si l te gen yon zanmi menm jan avè m, li t ap e 15 an, li pa t ap nan prizon pou 15 an. M di misye, men gen de fwa nan lavi sa, papa, fò w panse pou tèt ou, pa al panse pou moun. Menm si moun rayi w, menm si gen moun ki pa renmen w, yo rayi w, y ap pale w mal, ou konprann, yo pa renmen fanmi w, yo pa renmen, menm si gen moun konsa nan lavi a, papa, gen de fwa, e moun ou pi renmen an ki rayi w, e ka madanm ou, ou konprann, yon zanmi w ki avè w chak jou, t ap manje avè w, e moun konsa gen de fwa yo rayi w, ou konprann? So, sa w fè avèk lavi w, sa w fè avèk tèt ou, e kòmsi ou ka di, ou ka, jodi a, ou ka di konsa, ou vle al lekòl. Gen moun ki kote w t ap di w pa al lekòl. Poukisa w pa al lekòl la? Ou pa pral aprann anyen. Moun sa yo, yo fèt menm pou yo dekouraje moun. Epi lè m ap gade, m ap gade tout bagay, m ap gade tout bagay. M wè tout moun ki ban m love, ki ban m love, man, yo ban m love. Ou konprann? Gen moun ki renmen m, gen moun ki, gen de twa moun ki te vle, ou konprann, t ap pale, ah, Haitian Fresh, man, pa mande padon, pa pale. Moun sa yo, papa, te m di w, yon sèl moun ou mande padon, e Bondye sèlman. Men gen de fwa, si w pa rayi yon moun nan kè w, ou pa rayi yon moun nan kè w vre, ou pa, epi ou rive, gade nan lavi sa ou gen level, ou gen level. M pa nan lari a ankò men menm. Depi w tounen 25 an, ou pa nan bagay, ou pa nan bagay beef a moun. Ou pa nan bagay, e pa de sitiyasyon sa m ap pale, m ap pale de lòt sitiyasyon nan lavi, jan w ap viv. Kòmsi ou ka al nan klòb la, m ka al nan klòb la kounye a, epi yon Ameriken, yon Ameriken frape m, kòmsi l ap pase bò kote m, li frape m, m ka fè de bagay. M ka viv kankou yon thug, kankou yon nèg ki nan lari a. E konsa m te ye, tèt mwen pa t bon, tèt mwen pa t bon menm lontan. M fè yon bann tan avèk yon bann bandi, Nan lari a, yon bann bandi, mèsi Bondye, m la toujou. Yo mouri. M gen menm 50 nèg ki mouri, m gen menm 30 nèg ki nan prizon pou life. Epi kounye a, chak jou m ap pale avè yo, m ap voye 2, 3 dola pou yo. Ou konn sa nèg yo di m? Yo di m, Haitian Fresh, m t ap bay lavi m kounye a si m te ka fè 10 minit deyò a. Si m te ka fè 10 minit deyò a. Epi lè w ap panse de bagay konsa menm, m di, m gade bagay la, m di konsa, bagay sa papa. Gen de bagay, ou ka panse l gwo nan tèt ou, epi l pa gwo. Ou ka panse, ou ka panse, si w kite moun, si w ap tande moun, w ap tande sa moun ap di, ou p ap janm ka viv pou ou, ou p ap janm ka viv pou tèt ou. Paske m di w, si w al li magazin, w al li comment, w al li moun t ap pale, moun yo ap chofe w, y ap chofe w. Ou konprann? Y ap chofe w epi kounye a ou pa panse, si w se yon moun ki pa panse, w ap pale, w ap pale, w ap fè, epi kounye a, si bagay sa te kontinye, yon bagay te rive m, rive m oubyen rive misye, rive Fentanm, ou konprann? Fentanm se yon nèg, nou toujou ap ri lè m di non misye, e konsa m rele l, m di, yo di Fantanm, m di Fentanm. E zanmi m, ou konprann? So, nou pale, tout bagay regle, but m kite mesaj sa pou nou, pou tout timoun yo. M kite mesaj sa pou nou, pou tout gangster yo ki nan lari a, man. Paske m konn yon bann gangster ki pa gon dola, ki pa gon dola nan pòch yo. M konn yon bann gangster, m pral gen 5 an m konnen yo, yo pa gen yon machin. But gen yon bann nèg nan lari a ki pè yo. Te m di w, te m di w sa k gangster a, papa. Sa k gangster a, e pou w mete moun nan pozisyon pou yo fè kòb, e pou w travay di, pou w ka take care fanmi w, e pou w viv pou tèt ou. Kòmsi viv pou tèt ou, pa viv pou moun. Paske gen de bagay, papa. Moun ki pi gwo a, moun ki pi gwo a, si w di, si w reflechi epi w di, wè, m ap pran yon lòt, m ap pran yon lòt wout, m p ap pran wout sa, m ap pran yon lòt wout. Sa pa fè w, sa pa fè w, kòman w rele bagay sa? Sa pa fè w kòmsi yon moun, yon moun ki pè, yon moun ki, ou konn konbyen moun ki mouri poutèt yo fè yon bagay, poutèt yo just react vit. Men menm se yon moun, m te toujou konn react vit. Depi yon moun, depi yon moun di, joure Haitian Fresh, yo rayi Haitian Fresh oubyen nenpòt bagay yo di a, m te konn ap kouri al kraze sa. Epi e lè m kòmanse vin ap panse, m di, Haitian Fresh, gade, gade kò, gade, gade sa Bondye ba ou. Gade jan w ap viv. Gade sa Bondye ba ou. Ou konprann? Ou te sipoze nan prizon, ou te sipoze mouri lontan. Epi Bondye kenbe w la. Ou konprann? Bondye kenbe w la, so, fò w met tèt ou, fò w kòmanse panse kankou, fò w met granmoun sou ou. E sa m, e sa, e sa, e sa m di tèt mwen, fò w met granmoun sou ou. Ou konprann? Bagay rayi lòt la, fache avèk lòt la. Epi e pa de sitiyasyon sa m ap pale. Ou konprann? M te di nou lontan, m te di nou lontan anvan bagay sa te rive, m te di nou. Ou konprann? Misye se yon nèg m respekte. Ou konprann? Li ka gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l, men m pa konn, m pa konnen moun sa, m konnen moun sa, m pran bann foto avè l, ou konprann? M te al nan movie Maridmen nan poutèt misye. Nèg la, nèg Robinson nan rele m, li di, Fresh, m vle w fè yon movie avè m, man, silvouplè. M di, ki moun ki nan movie sa? Misye di tout non moun. Lè l di non Fentanm nan, e lè sa m di, ok, ok, m ap fè l poutèt Fentanm ladan l. E nèg pa m. Epi lontan, lontan m di nou sa, m pa t janm pale de sa, m ap di sa. Kounye a, lontan, lè Fentanm te manke mouri avèk kouran an, lè l te pran nan kouran Ayiti, podyab, m te rele l, m te rele moun li te konnen, epi m te pran foto l, m poste nan paj mwen, m di misye m ap priye pou ou frè m. Sa se pa yon moun mwen rayi, e pa yon nèg ki rayi m tou, paske si yon bagay te rive misye, m pa t ap kontan. M pa t ap kontan, m t ap fache, m t ap kriye. Si yon bagay rive m, misye ap kriye tou. Epi sa k pi mal la, e de Ayisyen nou ye. Sa vle di tout sa m di lè m vin nan live sa, tout sa m di lè m vin nan live sa, depi lè m ap nan live la avè nou, sa vle di e ipokrit m t ap ye. M toujou ap di pou Ayisyen travay di, met tèt yo ansanm, epi pou mwen menm pou m al fè yon bagay sal konsa. E poutèt sa m di nou, e poutèt sa ou wè m leve, m pale a yon bann moun, gen yon bann nèg lari ki rele m, yon bann nèg lari ki Ayiti, ki Miami, ou konprann? Epi men m toujou di, si yon moun renmen w, papa, si yon moun renmen w, yo pa, yo, y ap ba w konsèy ki bon pou tèt ou. Menm jan moun nan Facebook, gen yon bann moun nan Facebook, ou konprann? M li tout comment yo, yon bann bon moun. Lè m di w bon moun nan, paske lè m di nou, nou e fanmi m nou ye, nou toujou panse e just ap pale, m ap pale, m ap fè komik. E pa komik m ap fè lè m ap pale, m ap di e fanmi m nou ye, paske gen yon bann sitiyasyon m te ka antre ladan, m vin, m gade tout comment yo, m di ok, moun sa yo, ou konprann, gen moun t ap gade tout sa m ap fè. Ou konprann, paske gen yon ti gason ki leve jodi a ki di Fresh, li ka gen 15 an, li ka gen 20 an, li ka gen 21 an, li di, ou wè sa w fè a menn, se yon bon bagay. Se bagay konsa, e konsa m ap viv. Si w vle fè yon bagay avèk lavi w, ou konprann, fò w mache yon jan. Fò w mache yon jan. Paske gen de moun, papa, yo pa konn kote y ap manje, yo pa konn si y ap manje demen, yo pa konn si y ap manje jodi a. So lè yo leve maten, yo fache, yo leve avèk yon fòs sou yo. Ki moun m pral kraze, ki moun m pral, sa m pral fè, ou konprann? So pase lavi yo, yo pa gen okenn bagay pou yo pèdi. Yo pa gen okenn bagay pou yo pèdi. Ou konprann? Men menm m konn yon bann moun, ou konprann, ki gen pitit, ki gen pitit, ki gen bil, yo gen manman, yo gen fanmi yo. Poutèt yo fè yon reyaksyon pou 2 minit sèlman, bagay sa kraze tout vi yo. Yo pèdi tout sa yo genyen, y al nan prizon, yo fè yon zak, yon moun tire yo, yo mouri, nenpòt bagay la. Sa, gade, te m di nou bagay, te m di nou bagay. Nenpòt moun ka rale yon zam. Nenpòt moun ki sòt ka rale yon zam, ka tire nenpòt moun, nenpòt moun ka voye wòch sou ou, nenpòt moun ka voye boutèy sou ou, ka fout ou yon kout boutèy, ka fè nenpòt bagay. But, yon moun ki espesyal, yon moun ki smart, ki ap pale avè w. Yon moun ki smart ki ap pale avè w. Paske gen de bagay, papa, ki rive m nan lavi sa, papa. Gen de moun, yo pale avè m, yo pale avè m. M tande yo, yo pale avè m. But yo te ka pran yon lòt wout avè m. But yo pale avè m. Sa rive m deja. M te gen 20 an. M t ap pran pòz gangster m. M t ap pale avèk yon nèg, m te rale zam, tout bagay. M rale zam sou misye, m ta pral fè sa m ap fè a, paske m te fache. Lè w fache, ou konprann? Lè w fache, e Satan, Satan kenbe w la. Lè w fache, li renmen w lè w fache. Paske lè w fache, e lè sa, ou di yon bann bagay, e lè sa, ou fè yon bann bagay ou pa vle fè. Ou pa vle fè, paske si w al pran yon zam la, si yon moun fè m yon bagay, m al pran yon zam, m tire yo. Epi lè m fin tire yo, ou konprann, m fin tire moun nan, oubyen moun nan fin tire m, w al nan prizon, kounye a w ap panse, w ap panse, w ap di, mezanmi, sa m te panse ki te gwo konsa, e pa yon gwo bagay sa te ye non. Ou kòmanse panse konsa, si w gen edikasyon, si w gen rezon pou viv, ou konprann, paske tout moun nan prizon, yo vle deyò. Pa gen yon moun ki nan prizon ki vle ret nan prizon, tande. Ou konprann? So, lè w panse, yo di, ah, si m te panse pou 2 minit, si m gen yon moun te, si m te gen yon moun kankou Haitian Fresh bò kote m, kankou yon moun ki ka pale avè m, m pa t ap fè zak sa, m pa t ap fè sa, m t ap la toujou. Ou konprann? So, sa m ekri maten an, papa, m konnen gen de twa moun t ap pale, t ap, t ap, t ap, moun ki konnen, moun ki nan lari a, moun ki nan lari yo, moun ki gangster yo vre, moun ki smart, ki gen edikasyon, yo konn sa m fè a. Paske sa m fè a, gen de fwa, bagay ki pi difisil pou w fè nan lavi sa, fò w fè l. Fò w fè l. Ou konn poukisa? Ou konn poukisa? Paske li ka pa bon pou lòt moun nan, l ap bon pou ou, li ka pa bon pou ou, li ka bon pou lòt moun nan. Ou konprann? So, gen de bagay pou w fè, fò w fè l, fò w panse. Paske men m konnen gen yon bann moun. Menm joure m pa vle joure ankò lè m vin nan live. M pa vle joure ankò. Paske kounye a gen de moun, lè m nan èpòt, lè m lòt.